Se pa w kraze fanmi m baz. Bondye lakay mwen w kraze fanmi m atè plat wi. Kisa? Eh, cheri banm di. Kiyès ki fanmi w la baz? Wè misye. Yo, atis pale sa w konnen tande. Ey. Non, talè m ap di. Misye plimen manman m, li plimen sè m. Kè? Wala ou wè la ou fin panse se yon moun li ye. Men misye se yon rès moun. Misye pa moun. Ou vle mennen mennen ansanm avè w? M ap tande w mwen vini konsa. M ap tande w. Ok. M bezwen pran yon desizyon. Ki desizyon? Ou kite Lex? M ap kite Lex. Ou ta pou mwen. Si m ta kite sèl nèg ki fè kè m bat pou ou, ou wè ou t ap ri, m t ap vrèman ri. E pou di pou ou kite Lex? Wi, m ta renmen kite Lex. Ban m di w yon bagay. M ap tann ou. Kòm yo toujou di manman kè ou sansib pou pitit yo. E a pou nèg an m nan sansib pou ou. Kite m pale. M ap tann ou. Yo toujou prè pou yo fè lenposib tounen posib pou pitit yo. Yo prè pou yo sakrifye yo pou pitit yo. Èske ou pa t ka sakrifye w pou mwen pou kite nèg la pou mwen? Non cheri, m p ap ka fè sa pou ou. M ap fè tout sa k nesesè pou ou, men kite nèg sa pou mwen, m p ap kapab. Ou p ap ka kite l pou mwen? Non, non, m pa ka kite l. Si w wè sa m p ap ka kite l pou ou? Enben. Si w p ap ka kite Lex pou mwen, gason ki p ap la. Ou gen de desizyon. O w kite Lex, o w ban m kay. Pou m ba w kay la? Enben. Pa gen pwoblèm. Pandan m pale non. Gason ban m kay la men kounya l ban m kay la. Enben na wè. Misye son rès moun misye ye. Wè m di w la, misye antre lakay mwen, li plimen manman m, li plimen sè m, pwòp sè m ou sa m tèlman renmen. Misye plimen tout. Li kraze fanmi. E misye. Non. Lex, Lex, Lex wi. Nou menm. Nou fè bagay ansanm. Ou trayi m, ou trayi m. Cheri ban m di w misye. Misye ap koupe manman m. L ap koupe sè m. L ap koupe w. E l ap koupe lòt fanm, de fanm nan krèy. Ban m di w byen, wè misye w fin panse son moun li ye. Jan m di w la, misye son rès moun li ye. Wè misye m pa nan kaka, wè si zam an m te nan men m la m t ap tire misye. Ou pa ka fè yon ti kou la. Se pou lòt nèg yo. E pa diskisyon nou an. Kounye a m ap Se pou lòt nèg yo k fè m pa tire w wi, men jis pou ti frè la kòmanse pa kraze w frè. Cheri, wè la, mwen m pa nan kaka. E pou son moun vin konple sou mwen la si. Souple, ou ta vin ansanm avèk sèk nan bò w, ni manman. Misye plimen tou le de. Mande kiyès ki menm ak esey la. Wè paske m konnen zanmi w li ye. Alèz cheri. De tout fason baz. Sa e pwoblèm la te gen sou ou te sove e pwoblèm. E pa wè mwen menm. An wi. Ou pa bezwen ak santiman. Ou ap rete ansanm avèk ni manman l ni sè l. Mwen menm plas mwen pa la. Ok. Wa wa wa. Alèz. Yo, sa gen. Sa gen baz. M ta kòmanse vide gwo kout pwen sou ou la. E pa respekte w, pa m pa frape w la. Wap pale, ou plimen manman, ou plimen sè m, wap pale. Sa gen men. Sa gen. Bon sou bagay. Bon sou bagay. Ta fè yon fwa la. Kaka w fè. Wè, wè, se kounye m kòmanse fè. Wè, wè. Wè. Kati yo. Mwen, kòm ou pa prese menaj. Kati yo. Kaka w fè mouche a. Mwen ka mwen fout tounen. Mwen ka fè ou mè a. Yo. Yo m bat bravo pou mwen. Epi, wè, wè, ke HKL sa sou madanm nan, wè sa ke nou mesye. Epi nou, paske mwen epi ti frè la kòmanse ki fè m pa fann tèt ou la. Wè, bon ti bagay, tout sa wè kanpe gade, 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 bout wè. Nan fas. Epi, konnen ke m sore. Nan fas. Nan fas. M ap tire w di. Bon, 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 so fè kaka la, koute m, mal, mal, la, la, kanmenm, men chak konnen, m ap tire w. Chyen. Nan kwa se tande. M ap tire w. Wow, LNG Beats, your love vibe. Tann dat ou mete m kanpe la epi se kounye a w vini. Cheri se pa fot mwen. Kouman fè? Cheri pou te kapab di w. Wè depi lè Ou te wè ti masisi a cheri, m pa konnen. Depi menm kote ou wè li pase a cheri, ou wè li kanpe l ap pale avè m, ou vire do w ale. Depi lè sa cheri. Waw! Avan tou, èske sa m te wè, èske se vre? M pa kwè se nan rèv m te ye. Cheri, ban m di w, sa w te wè a se pa vre cheri, se pa vre. Sa di, misye bon, m pa konnen ki reyaksyon, cheri, waw. Ban m di w, pou w pa ansanm ak moun nan vre, pou l wè nou chita, nou de ap pale, pou l antre konsa. Cheri, sa ka, si moun nan rekonèt mwen, sa ka toujou rive. Si moun nan rekonèt ou. Cheri, sa w wè, m pa gen yon relasyon avè masisi a. Nèg la se yon masisi, dayè yo konnen m pa nan masisi. Kote m te ka pran masisi cheri, m mete, mwen menm wi cheri. M di w sa depi papa m avè m sa pa posib. Ok cheri, wè, jodi a m vini pou nou rekonsilye tout bagay. Pou nou rekonsilye jan nou te ye a, pou nou mete. Kijan w di la? Cheri, m vle pou nou menm jan nou te ye a cheri. Menm jan nou te ye. Si w te vle pou menm jan nou te ye a. Pa masisi w ta pral ye non. Cheri, m di w sa deja, m pa gen masisi. Si m ta gen masisi, si m ta janm vin nan biwo la, m ap mande w eskiz de sa k te pase a. Kòm je chèch, ou ka toujou fè l. Cheri, fè kapab sou mwen menm. M panse avè w cheri, m panse avè w twòp. Paske m santi m ap fou men. Si m pa mande w pou tounen, m ka mouri. Cheri, m fou men. Ou pa fou? M pa konprann non moun renmen yon moun. Se pa si sa e cheri se kraze pou kraze relasyon nou, bagay sa li p ap pase. Li p ap pase. Li p ap pase, se li p ap pase cheri. Dayè ou konnen se ou m renmen deja e ou m damou e ou m renmen, m renmen, m renmen. M ap chèf ak tou cheri. M te renmen w, ou pa fè m deside. A cheri ou toujou renmen m a o. M toujou renmen w. Wi, ou konn vini frè m ou cheri bèl ti chemiz m achte bagay sa yo bèl. Gade m ap renmen m ankò. Ou pi bèl. Bon, ki tenten w ap fè m konsa? M pa konprann. Pouki m te ba w nimewo? Pou m te kapab rele w. Pou te rele m? Wi. Non. M te kapab rele w. M te ba w nimewo an. M fin t ap chèche mennaj mwen, m pa t ka jwenn li. M te ba w nimewo a. Si w te jwenn li, ou te ka rele m, m te ka di w. Ou jwenn mennaj mwen kounya, sispann rele m. Ou bèl vin nan pou mwen, kouman ta rele mwen? Se pou rele mwen. Ey, tande pou mwen. Se ke m ta mawozo dènye degre mwen. Se pou mawozo. Kote m ta pral ak ou? Lè m di w, lè ou fin ban m nimewo telefòn nan, m pa gen dòmi nan je m. Se pou m kapab rele w non. Kiyès? Tchè! Ou pa gen dòmi nan je? Non, ase fè m fistine men. Depi m wè w menm, menm sèvèl tèt mwen vle gaye. Ban m di w byen. Ou wè si w pa sispann rele m nan telefòn, ou wè si w konnen yon bagay, ou chanje. M pa ka pa renmen w. Paske sa pa bon pou m ansanm avè w. M pa ba w manti. Mwen jodi, mwen demen, m mouri. Si m mouri pou bèl moun tankou w. M pral di mennaj mwen an se ou k ap pede anmède m sou telefòn. Tout jounen w ap anmède m, tout jounen w ap anmède m, m ap fè w sispann anmède m. E m poko rele w non mwen. Ou poko rele m? Non. Cheri fò nou tounen kò nou pa cheri imajine m ale nan makèt m ap achte dèyè 5000 dola mete sou mwen pou ka fre jis pou ka jwenn ak el eh yon jwèt sa pa yon jwèt sa pa yon jwèt baby. Gade je l. Cheri sa ou prèt pou m tounen mwen m prè m tounen la m prè. M poko prè. Kòm se mwen k t ap tann ou, m deplase. Bon cheri m ap pale. Tann dat m te kanpe la m fè oh oh. Tout sa m te gen pou m di w yo, m gentan fin di yo. Ou te wè m t ap griyen dan w la, konnen se yon bon griyen dan. W ap prale, ou pa tounen avè m? Tounen avè w ki bò? Kote m t ale avè w, m tounen avè w la. Epi m deplase. Shit man. Kèt, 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 kèt. Mwen manke pa konn pawòl pou te la fè. Kèt. A ke m di m fre men, men ni men. Bay 1500 dola k ap pale men, bay sa a, sa fè kaka men. Banm fè jan. Nou nan poko aksepte m ap rele w toujou. Ok, bon w ap kontinye rele m paske m p ap janm aksepte. Ah, sa cheri. M gen pè. M gen pè. Nou nan ameriken sou fè nan bro. Kote ameriken? Kote? M pa ka wè china, paske mwen isi a gen vòlò. Bon, men gad pou gad. Pa fè sa menm. Marye, nou pral marye, wi. M pa gen pou la marye, pa marye. Nou fin fiyanse, se marye, nou pral marye. Pa gen pwoblèm. M ka rete nan plas li. Ok, m tou envite w. M ap voye kat envitasyon an ba w, m tou envite w. Bon, m ale, tande. M pa kwè m ap gen kè a non pou m ap gade yon si bèl timoun tankou w. M ale, sispann pale. Gade, m ap rele w pita. M gon bagay ki plis enpòtan m ap di w. Damn, this is shit. M ap rele w kanmenm pita, m ap rele w kanmenm. Li pa janm konn bay anbrase l, li pa janm. Si w te konn wont granmoun sa m wè w pran ki pa nan kò l non, ou pa t ap janm pran l. E pa mwen, e mwen w ap pale konsa. M pa konn. E mwen pou mwen. Èske w te ka pran yon ti kase de pou mwen, pa vre? Bon, m di w yon bagay. Wè m sot pale ansanm avèk manman m. Manman m di m konsa li p ap kite m. E sesi m p ap kite l tou. M pral wè ki chwa w ap fè. Swa w kite manman m, oudimwens, depi w pa kite manman m, mwen m ap kite w. M vle di, chwa m, m fè devan m. Men chwa devan m la. Ki chwa l ye? Ki chwa l ye? Ou fin chwazi m. E pou m di w, m ap pale ansanm ak ou la, dilèm sa k nan tèt mwen an, ilizyon sa k nan tèt mwen an, m vle efase. E pou m efase, se sa m ap fè. E kiyès ki te mete l nan tèt ou? Te gen moun ki te mete yon zam bò tèt ou pou yo te di w konsa frekante granmoun? Bon, ou konnen, jan te jèn. Tout bagay ka pase, ou tande moun ta reflechi lè w janm ke refleksyon pa fè, pa panse ke mwen ta gen mwen pa panse. E kilè w ap kanpe devan li menm pou di w pa respekte l ankò? Oh, epi sa ap difisil. Kòman sa ap difisil la? Men ou p ap janm kite l? Non, ou pa fè sa, cheri. M pa di sa p ap fèt non. Men m panse ke gen sans oubyen, jan m te ka di sa, m wè l ap manke respè pou kote de mwen. Paske E lè w t ap pale ansanm avè l la, pou w te ansanm avè l la, ou te wè l te manke respè? Enben m pa konnen. Jiska prezan, m panse m pa t konn, m pa t janm konnen si te gen ti. Enben si ke w pa ka kanpe devan l pou w di w pa ansanm avè l, lè sa w ap ekri l yon lèt. Dat m ap tann ou la. Chè. Apye m yo zanmi. Mwen menm m pa apye. Mwen menm m pa apye, m ap fè vye blanch, blanch nan lari a la, m pa apye mwen menm. On ti dam te atake nan wout la, t ap fè de ti pawòl pou nou, yo konn men. Yo. Nan baz sa yo menm mesye. Ti la ou ke t ap vini, ou bèl se fò ou fò tcheke on ti fanm. Ah, pale de baz la frè. Se m nan pase kraze nan man nou. Ah monchè, m pa men sa ke non non mesye, mesye. Ann seye. Ban m di yon bagay. Se antann n ap mete nan baz la pou n ka rive lwen ak baz la mesye. Pa ka mete divizyon nan baz la konsa mesye. Bon, m vin di w. Lens pran manman Asley ki pran e sè Asley. Ou met toulède. Nan sa make toulède. Asley konnen. Nèg yo fè Bon sa sa, e sa kou anpil nan bouk la. Li menm pat konnen bagay sa. Ou wè tèlman ou bay bagay la pran tan. Men, oh! M pa kwè misye ap fè sa non mesye. Misye alèz avè nou anpil mesye. Lè fin ankò. Lè misye ansanm ak nou, li pa janm demontre gon vizaj konsa menm non. Ah, tout sa fè, fè m te ka fè tou mwen. M ap manje, m ap manje mesye. Ah monchè, non pa fè, non monchè, w ap gate sanm monchè, ou te ka manje sè anm tou monchè. Madanm anm tout monchè. Li pat konnen, nou pat konnen, nou pat konnen. Sa pa fot nou menm. Monchè antouka, prepare w. Baz la, frè menm. Mwen prepare m ap prepare m la pou m aranje tout bagay menm. Konnen, ou pa ka pa la. Parenn mwen, parenn mwen. Wè, a di, ou mete anbyans nan maryaj mwen an. Konprann? Mete madanm mwen alèz, fè ti pale ansanm avè l lè l vini. E pou l ouvri pye l ban m afè m. Ban m afè m. Pa pale, pa Pa kite m pale. Sa gen nan de bouch se non, men pa pale. Pa gen pwoblèm cheri. M ap pase sou sa. Antouka m fin pale. Si ke ou pa ka kanpe devan l jodi a, w ap ekri l yon lèt pou di l pa ansanm ankò. E si ou sipoze fè sa byen vit. M ale wi. Pwoblèm. E kounya m pral sou. Ah, manman di pa kite m. Manman sanwont wi. Manman sanwont. Manman dous, pitit dous. Bon, pitit ap pi dous ke manman. Pa kite manman konsa. Se manman konsa, se konsa. Se jere m ti kòb mwen. Antouka, ti menm nan w ap efase wi, men poko ap efase kounya. Paske m poko fin di lavi mwen menm. Pa gen bagay papa. Yo, se sa k ap fèt. Mwen menm, m ap chache pou nou aranje plas la. Nou menm, n ap gwo abiman, n ap prepare pou maryaj la. Vle di n ap tou pull up sou ou an bèt. Gwo bout bèt. Mesye, mwen pa bezwen frè nan maryaj la non. Se madanm mwen m bezwen gen. Frè sa misye ap pale la. Sa fè pa pale. Wè mwen, e chèk bay yo n ap fè la, aprè sa n ap tou desann. E non, kòm m gen yon bagay m ap prepare, mwen pral desann. M gen yon bagay m pral fè, bon ti tan m pase, m te fè de ti tan mwen. Yo ki maryaj la rive men nou pa ka nan kesyon damou ankò men. Koman sa bagay depi avan ou poko te rele m la. Lè ap mache sou mwen la, m te gen yon. Monchè. On bagay m achte mete anba vès mwen men. Pa pale, pa pale, pa pale. Enben, yo, m ap rele w frè. Enben. M ap pale nan lari an kòmsi m ap rele w. Non monchè, pa gen pwoblèm. Enben nou lage. Dakò. Ou pa t janm renmen m. Poukisa w di sa? E kounye a m ap aprann ke ou pa t janm renmen m. Nan radyo w tande sa oubyen ou menm ki envante sa? A! Ou pwouve m sa, kòman fè n al yon kote? M pa pase pa pouse m konnen sa k fèt la. Depi lè a m pa janm tande. M te di w telefòn nan m gen pwoblèm, pa vre? Se telefòn ki pou te fè nou rankontre. Se pou te fè nou konnen nou. Anfèt, ou konn si w pa vin wè m, sa pa yon rezon pou w di m pa t janm renmen w. Sa vle di m pa t janm gen abitid m al mande fi devan djòl. Ebyen, etandone ke w pa ka tande m nan telefòn, w ap chèche yon mwayen pou vin lakay mwen, oke? E lè m parèt li pa wè w, sa ou menm ou pa fè yon jès? Ki jès ou te vle m fè? Ou pa konn kote m rete. Ou konn kote m rete, m konn kote w rete. Sa vle di w ap fè stil, m ap fè stil, oke? Kounye a m konprann relasyon an. M konprann. Ah, apre sa se je. Sa. Apre sa. Je vois que sa se relasyon an, malgre sa ki te pase a. Pou lè bagay sa ki te pase la lòt jou la, ou pa pè, ou pa krent ouvri bouch ou di sa pa? Pa t gen lanmò cheri. Pa t gen lanmò. Pa t gen lanmò. Gade, gade, ou tande, kòmsi ou vle di m ou konplis nan sa tou. Kòm fè konplis la? Pa t gen lanmò. Si te gen lanmò, pa t gen lanmò si te gen lanmò, ou t ap la oubyen m t ap la? Se sa w di? Mwen m jis di w sa, men pa t gen lanmò. Ok, pa t gen lanmò. Wa twouve m ankò. Woy! Woy! Hey! Hey!